Bonjou, bonswa, depan de lè nou pral gad videyo sa. Jodi an, nou vin pale w de kòd postal. Kisa ki kòd postal la? Kòd postal la se de nimewo e ki disponib e lè w rete nan yon komin, nan yon peyi. Souvan ou konn ap fè yon tramite, ou konn ap fè kèk demand e viza, nenpòt sa w ap fè a, yo konn gen yon espas pou ranpli, yo di pou mete kòd postal peyi kote ou ye a oubyen komin, zòn kote ou ye a. Trè byen, ebyen nan videyo jodi an se sa ki nou vin eklèsi w, nou vin pale ansanm avèk ou. Ou menm ki konnen, m gen presyon videyo sa pa ap enterese w, men sa ki pa konnen videyo a ap enterese l. Se yon bagay ki trè senp e ki trè fasil. Nou pral gade ansanm avèk mwen byen rapid e pou videyo a pa twò long. Deja n ap di nou, si nou renmen ide a pa neglije mete yon like, pataje videyo sa pou plis moun ki gen nesesite wè kòd postal vil, peyi kote y ap viv lan pou yo pa gen pwoblèm lè ke y ap fè yon pwosesis, lè y ap fè yon bagay sou entènèt lan, lè yo ta mande pou yo mete kòd postal komin osinon vil e peyi kote y ap ye a pou yo pa gen kenn pwoblèm. N ap pati byen rapid, sitou ou menm ki gen yon chanèl YouTube, lè w ap monetize yo toujou mande w tout bagay sa yo. Yo konn ap mande pou mete kòd postal e peyi kote w ye a oubyen vil la. N ap pati byen rapid. Nou prale sou Google. E menm kan lè w ta Ayiti, paske depi w gen entènèt, ou ka fè tout bagay. Paske se entènèt lan ki fasilite w fè tout sa ki pou fè e atravè de rezo sosyo. Nou prale byen rapid sou E Google, nou tout konnen, men Google. M pral pran kèk ti egzanp avèk nou pou nou kapab jere tèt pa nou. M ap pran nan peyi kote m ye a ki se Chili. E ou menm nenpòt peyi kote w ye, depi w gen entènèt, w ap kapab fè l menm jan ke m pral fè a. Lè w bezwen kòd postal kote w ye a, lè w ap fè yon bagay pou w pa gen difikilte l. M ap antre sou Google Go. Lè m antre sou Google Go, m prale nan ba de rechèch lan. M ap tape, kòm se an espanyòl isit, m ap tape Código postal. De Maipú. Maipú a nan Chili a se yon komin li ye. Kidonk, otomatikman ou tape l konsa. Epi, w ap deja wè l parèt anlè a. Pou kapab plis eklèsi de sa, pou kapab si, paske pa bliye, e yon komin konn gen plizyè kòd postal ladan. Tande byen. Pou kapab idantifye vrèman. Ou prale la, nan link sa, wap tape dwèt ou sou link lan. Premye link ou jwenn nan, lè ke ou fè sa ou menm, ou mèt te Ayiti, nan vil kote ou ye a, si w bezwen kòd postal vil kote ou ye a, etan Ayiti, Brezil, Sendomeng, whatever kote ou ye a, otomatikman ou fin pase konsa wap tape dwèt ou sou premye link sa, pou kapab e wè sa ki nan pale w la. Lè m tape dwèt mwen sou li konsa, nou ka remake E sit la menm l ap telechaje. Lè l fin telechaje, kisa m ap fè? M ap pivote ekran anlè konsa dousman. M ap avanse l, ou menm tou konsa w ap fè. Epi ou ka remake anlè a la, yo di, yo di, w ap wè se telefòn mwen an toujou ap tradi sit mwen, e sit pa m yo, paske se mwen menm ki mete l nan sistèm sa, otomatik. Ok? Kòmsi an espanyòl n ap pale. Yo di Código postal se 92 50 0 0 0. Maipú Provincia, eskize, Provincia de Santiago. Ya. Ebyen, se konsa w ap kapab idantifye yon kòd postal vil ou sinon komin kote w ap viv. Wè sa m vle di w? Ebyen, se konsa. M pral pran yon ti egzanp tou piti avèk nou pou Ayiti. M ap fè bak. E m ap fè bak ankò. Epi m prale nan menm ba de rechèch lan la, etan sou Google. Paske pa bliye m di w depi w gen entènèt, nenpòt kote w ye, w ap kapab itilize sistèm sa pou jwenn kòdigo. E ki se kòd postal e vil peyi kote w ap viv la. Ok. Lè m antre la, m ap di Kòd postal. Gonayiv. Nou ka remake, lè m fin fè l konsa, epi m prale e la. Lè m, eskize, lè m pivote ekran konsa. Dja, lè m pivote ekran konsa, w ap wè, yo di depatman Artibonite, awondisman Lè Gonayiv, kòd postal HT 4110, kòd komin 0511. Epi, m ka bouke antre nan premye link lan, jan w wè m te di nou an. Ok. N ap antre nan premye link sa la pou nou kapab al idantifye kòd postal la vrèman. Ou sou Senmak, nenpòt kote ou ye. E w ap kapab jere tèt pa w, jan w wè nou sot moutre w la. Pou pa gen pwoblèm, kesyon kòd postal, lè ke w ap fè yon pramite, e lè w antre nan yon sit pou pa gen okenn pwoblèm. Ok. Se konsa, w ap kapab idantifye yon kòd postal, yon vil, yon komin kote w ye, e whatever kote w ye nan peyi a. Ya, eskize, se nan premye link lan, w ap jwenn li pi byen. Ou ka remake la, yo ba w tout sistèm yo nèt la. Peyi Ayiti, depatman Artibonite, awondisman Lè Gonayiv, kòd postal HT 41 10, kòd komin 05 11. Demografi. Ya, se konsa w ap kapab idantifye kòd postal nenpòt kote ou ye Ayiti. Ok. Dekwa ke pou kapab jere tèt ou pou pa gen kenn pwoblèm. Jan m sot di nou an, yon moun ki konnen, li pa, videyo sa pa ap enterese w, men yon moun ki pa konnen, l ap vrèman, vrèman enterese l. Se sa nou te pote jounen jodi an pou nou. E kòm m sot fè yon ti, gon ti pwoblèm ki sot pase la, ban m retounen back dekwa ke pou nou ka wè byen. Pa bliye, se nan premye link sa w ap jwenn kòd postal la, nan premye a. Otomatikman w fin pase, men w ap jwenn kòd postal la anlè, men pou kapab vrèman e konfime kòd postal la, ou dwe ale nan premye link sa la, dekwa ke pou kapab jwenn li. Ok, se konsa. Kòd postal la, se li menm sa. Ok, anba tou. Sa e kòd komin nan. Ok, se konsa. Ebyen, se sa nou te pote pou nou jodi a. E ki vrèman, vrèman enpòtan. E m rete kwè si nou renmen videyo a, n ap met yon like sou videyo a, n ap pataje l tou pou plis moun kapab wè l. Dekwa pou yo ka jere tèt pa yo. Paske mwen menm tou, se rechèch mwen fè, e mwen jwenn li, mwen menm tou sa m gen, sa m konnen an, mwen oblije vin pataje l avèk nou atravè entènèt pou nou kapab jere tèt pa nou. Ebyen, e m ap pwofite di nou tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo ki gen pou wè ansanm avèk entènèt e ki se pou nou kapab jere tèt pa nou. A la pwochèn.